Travay pou 4 mwa. Bon, sa nou tout ap chèche a, nou jwenn li. Nou konnen ke apre Lakou Siprèm te fin di konsa ke l ap tande dosye tps ayisyen an, li pa pral ba emergency request, e li te di konsa ke fòk sa jij Ana oubyen jij kou dapèl yo di a kapab rete an plas pandan ke li menm li pral jere dosye a. Ebyen, e USCIS, nou konnen sa deja, e nou konnen apre 25 lan, e fò l te bay on dat kounye a ralonj pou l konnen ki lè ke kat travay nan men nou ap tèmine. Ebyen, li konnen ke Lakou Siprèm ap pran 4 a 3 mwa pou l kapab deside sou dosye a. Ebyen, li ba nou kat travay la jiska premye jiyè. Se yon bon nouvèl pou anpil moun. Kounye a la, lè w al nan DMV, ou kapab ale avèk piblikasyon ke USCIS pibliye a, patwon, pou yo kapab ba w yon lisans pou 4 mwa, moun ki anba tps yo. M konnen anpil nan moun ki gen azil, pa gen pwoblèm sa m ap pale a. Men moun sèlman ki gen tps sèlman, nou konnen nan moman sa nou t ap tann yon desizyon konsa, e m panse desizyon sa trè bon. E nou sòti nan yon semèn, al tonbe nan yon mwa, e kounye a nou tonbe nan 4 mwa. Sa vle di, Bondye kòmanse, l ap fini. M panse ke batay ke imigran pa bò isi a la, ikonpri Ayisyen, ap mennen anfas prezidan ameriken sa a, m panse n ap genyen l kanmenm, ikonpri nan ane elektoral la. Sa vle di, ou menm ki gen yon kat travay tps nan men w, e ou nan yon travay, ou te gen pwoblèm, paske ou panse yo te pral revoke w, enben kounye a zanmi ou la pou 4 mwa. E pa gen anyen ki di w mwa jiyè, lè 4 mwa rive patwon, nou pa la pou 1 an ankò. Ok, antouka, e n ap batay, e nou konnen ke batay la, li fenk kòmanse, e nou konnen tou zanmi, e nan ane elektoral sa patwon, gen anpil lwa, e m kapab di w k ap bouyi atè a zanmi, men nou konnen, sa n konnen. E nan mwa, nan ane k ap vini yo zanmi, sa pa ka ret konsa, fòk gon bagay ki di pou imigran yo, ikonpri kòman pou kapab jwenn rezidans pa bò isi a la. Bay videyo sa yon like please, poko follow nou fè sa, epi share li pou nou. Thank you.